Pandan m fè yon pase nan fwa sa, epi m ap gade yon pakèt kiltivatè, epi yo menm yo ekspoze materyèl ke yo travay tè yo. Se vre nou menm an Ayiti se prèske pikwa, wou, manchèt, se sa yo ke nou eseye itilize. Jounen jodi an, depi nèg la li filozòf oubyen li nan inivèsite, enben li pa travay tè ankò. Men m panse ke nou ka itilize teknoloji an yon lòt jan wi. Nou ka itilize materyèl yo menm jan avèk lòt peyi yo tou. Nou ka itilize traktè yo, nou ka itilize konbayn yo, nou ka itilize yo pou nou fè bèl bagay nan peyi nou tou. M pa kwè nou oblije rete nan menm wou a, menm manchèt la, menm pikwa yo. Nou dwe kòmanse pran egzanp lòt peyi yo pou nou avanse nan kilti nou. Pandan m ap gade materyèl sa yo la, ban m eseye avanse lòt bò paske yo genyen yon pakèt materyèl ke yo prezante. Nan yon fwa ke yo fè prèske chak ane, kote ke yo prezante e de bagay ekstraòdinè. Ann gade lòt bò a la ankò, yon liy materyèl, tout kiltivatè yo. Lakay nou, dèfwa kiltivatè pa byen ak kiltivatè. Youn kont lòt, ou tande youn ap rale lajan, rale jaden lòt, youn ap fè lòt mal. Se de bagay ki merite pou ri, wi. So, ann nou gade materyèl sa yo la, ke nèg yo yo menm yo ekspoze, timoun ka vin gade pou yo di vwala, men ak kisa ke nou fè mayi, men materyèl ke nou itilize pou nou fè pwa, men materyèl ke nou itilize, pou nou fè tèl pwodui, tèl bagay. Ann nou gade yo la, tout sa se ekspozisyon materyèl yo. Gen tout ane. M panse sa yo la se de, si n ta eseye de dat yo la, n ap wè yo tout gen etikèt yo la, ki la la. Pa egzanp sa, nou ka wè sa la, non moun nan, tout materyèl, tout bagay. Bagay ekstraòdinè nèt, hein. Bagay pou nou kopye an Ayiti. Bon, se vre se pa imaj sa yo ke nou aprann, oubyen se pa imaj sa yo ke nou aprann de yo. Wè la, yo ekspoze tout materyèl yo la. Ni sa ki nouvo, ni sa ki ansyen. Tout bagay yo la nèt. La, sa son ansyen. Sa son ansyen grenn. N ap gade la. Ou konprann? N ap gade. Ann avanse toujou. M panse ke imaj sa yo, se de imaj ki trè bon pou nou gade, pou nou pataje, pou nèg k ap travay tè ann Ayiti yo, pou yo pran de egzanp, hein. Nou ka fè stil de fwa sa yo ann Ayiti tou. Fè de ekspozisyon pou timoun yo vin gade ki materyèl ke yo itilize pou yo travay tè yo. Konprann? N ap gade sa la. Tout ansanm avèk etikèt non mèt yo. La, vwala. Antouka, Ayisyen, ann kopye lòt peyi. Ann kopye bagay ki pozitif ke lòt peyi yo, yo menm y ap fè pou yo avanse.